n ap wè. Ou wè jan m ap di w lan cheri, e konsa mwen menm m santi pou m gen yon moun nan vi m tankou w. Sa w ap fè? Mwen m te gen yon ti mennaj li kite m. Oubyen di w m pa gen mennaj. M pa gen mennaj. Si w ap renmen avè m ou ka toujou renmen ansanm avè m. M p ap twonpe w, m ap ba w bon ti aktivite. Nan yon segonn m ka fè w vini 4, 5, 6 vwayaj. Sa va tout. Ou pral gentan gen lòt fi. Sa w ap fè? W ap ale wè. Abe ban m pran nimewo a. Men koze. Ah, ah, pa m tande nimewo telefòn ap tonbe tou. M al kraze sa. Mete nimewo m. Mete nimewo w cheri. Abe ok. Tale, sa m wè la. Kisa w wè? Kisa w wè madanm? W ap bay fi ap ba w nimewo l. Wi. E nimewo m l ap ban mwen? Nimewo pa l l ap ban mwen. Kòman sa? M pa konprann ou. Kisa w te bezwen konprann? Kisa m te bezwen konprann? Wi. Oh, ti diskisyon an li k fè, ou gentan gen lòt fi? Ou gentan ap koze ap mache chèche lòt fi nan lari a? Cheri, èske w avè m? Ou li pral madanm mwen, men l poko madanm mwen. Kòman l madanm ou? E mwen menm? E ou menm? Ou se ex mennaj mwen. Kòman ex mennaj lan? Oh. M pa ex mennaj cheri. On ti diskisyon n gentan fè. E sou plas la ou te rele m lòt bò a ou kite m wi. Sou plas la wi. On tès m t ap pase w. On tès, ebyen tès la reyisi. Kèt, depi dat sa menn misye fèm ret la map tann li jodi dimanch m bezwen al lakay mwen mesye. Kèt. Antouka map fè yon balanse toujou, ale wè lè wal ka vini. Oh! Ah monchè kounya map pale de ou menn. Sak pase? Ah bon ou konnen sak regle menm. Monchè, bagay yo pa regle. Oh! Kòman w fè sa? Tout sa m mete l jan w te di m nan, m fè l, tout jan w te di pou m fè l lan, m fè l konsa, anyen pa mache. Oh! M pa konnen. Kòm yo di nou konn fè bon travay. Dyab ou te konn sèvi yo menn, ou pa sèvi menm dyab yo ankò menn? Oh, menm yo menm sèvi monchè. Oh, a monchè, sa w konn w ap fè? Pa gen pwoblèm monchè, nan ba dyab ou tounen ankò, pou w wè sa, kòman pa fè pa mache. L pa ka pa mache monchè. Oubyen m te gentan ap di èske se fòm tèt mwen, dyab yo pa renmen bagay sa yo. A pa sa, ki bagay sa misye ap di, pa gen bagay sa monchè. Okontrè, sa k fè jodi a, nou konn jodi dimanch, jodi a, jodi a nou m pa travay jou sa. Epi m panse nou t ap tou ale lakay ou a pou n al òganize bagay sa. Pase bagay sa yo kòmanse fè tèt mwen cho menn. Ebyen si e tès ou t ap pase m konnen tès la reyisi. Ki tès ki reyisi a? Oh! Oh dayè mwen Ou di m ou kite m, nou kite. M ka retounen avè w lè m vle mwen. Sa w di cheri? Kisa w di? Oh, an bon te di ou pa gen mennaj? Wi, m pa gen mennaj. Ou te di ou pa gen mennaj. Ou te di ou pa gen mennaj e mwen menm. Eskize wi. Eskize kisa? Mete nimewo a mwen. E pa la. Sa pase la. Sa pase la. E gade lage telefòn nan tande madam. E banm telefòn nan. Na, na, ou mèt. M ap met nimewo a mwen menm. M ap mete l. M ap mete l. Li met nimewo a, l ap pran l sou telefòn nan, l ap bloke l. Men. Epi rele m. Wi. Epi ou banm nimewo a, mèsi. Wi, rele m. Wi, m ap rele w. Piga w pa rele m non. Wi. Men ou pa, vin pale, ou pa fè kèk, kòman? Ou pa fè. Fè kisa? Ey, pale avè m, pale avè m. Poze w tande. Kòman poze m non? Poze w. Kòman poze m non? Poze. Dayè ou gentan pa avè m ankò, lè konsa ou gentan. Sa m pa fè? E si plas la dèyè a ou deklare sa wi. M pa di w tès m t ap pase w. E men tès la reyisi. M pa t renmen m vre, ou pa gentan gen lòt fanm. Lè m wè nenpòt 10 nèg gentan kraze w, m pa bagay. E pa mwen menm. Lè m wè nenpòt 50 nèg gentan kraze w, gentan fè w aktivite nan. M t ap gen lòt nèg epi m t ap vin wè w la avèk yon fanm m t ap vin fè makak. Oh oh, ki mele mwen. E men cheri, w a fè ti bo ak mwen aprè. Monchè, m pa konprann bagay yo. Pase yo di m lontan ou te konn fè bon travay. Oh, sa yo di w la e vre monchè. Ah monchè, rete, sa k pase menm? Men non, men kòman travay pa m nan fè pa mache li menm? Non monchè, e gade, ou pa konnen si l pa mache, ou èske ou retounen nan badi a, e nan chemen ou kontre m la, jodi dimanch m pa travay monchè. W ap vini jou pou jou travay, pou travay, pou w wè sa k ap pase menn. M pa janm travay pou gratis, pou fè grimas non. E bon bagay m bay mwen, bon bagay menn. Anben oke. A monchè ap di m, oh, pa fè sa monchè. De tout fason, genlè e nan badi a pou m retounen ankò. Non monchè, e la pou tounen monchè. Ou konnen jodi dimanch m pa travay, m p ap ka al nan m antre nenpòt kote jodi a, ou pa konprann? Ou pral jwenn mwen epi pou w wè si travay ou pa mache. Anben oke. M pa bay fo travay non frè m. Kilè ou panse m ka ale? Sa e pi gwo gangan ki gen nan zòn nan wi. Enben cheri wa fè ti bo a pou mwen annapre. A bon pè manzè? N a fè ti bo a aprè. Non, pou respè m gen pou li. A ben ok, pa benyen rele m, m pa nan pale avè w ankò. Gade. Gade kisa? Ey, gade cheri. Gade cheri kisa? Ey, m pa dakò vye tenten sa w ap fè m nan non menm. Kòman w ap fè vye tenten? Ou kite m pral gen yon ti fanm w ap fè m pa, m pa dakò nan bagay sa mwen menm. M kite w pral gen yon ti fanm. Oh, ou gentan kite m. Ou pa gen ti fanm nan. Mwen m rele w sou telefòn, ou pa janm, ou pa janm. Bon, chak jou m ap rele w, ou bloke m, m pa ka jwenn ou sou telefòn. E siyal ki pa t genyen, siyal ki pa t genyen. Ok, kòman ou anfòm? Ah, m pa anfòm. M sot kraze revolisyon m la. Non, ou kraze m. Kòm kraze w la. Oh, oh. Ou pa renmen m ankò? Pou renmen. Fon ti vire m. Ah, m toujou renmen w men. Eh byen, e pou t ap fè tout bagay sa yo devan lòt fi a? Non, men sa w te fè m nan, fò w konnen ke sa w te fè m nan te mal fèt. Ah, baby, eskize m, baby, e pa fòt mwen, e yon tès m t ap pase, pa bagay serye. Ou konnen m renmen w. Yo pale m de ou, men e kòmsi m te gentan menm ap di, menm dyab ou te konn ap sèvi yo, petèt gen dwa e pa yo menm w ap sèvi ankò. M tèlman renmen fason w bon mwen ou gentan fè nèg pou mwen, monchè, ou retounen, tande, pou m wè, pou w wè sa k ap pase. Pase m pa janm fè erè, tande. M pa janm fè erè, gangan sa pa janm fè erè. De tout fason, men non, di m kilè pou m retounen dèyè a pou m al kote w. Men monchè, ou konnen, gangan janm pa janm fè erè. W ap retou, ou konnen jou, jou, e pa di m sonje. Kapa, vandredi ou te vini? Vandredi, vandredi. Ou mèt vin madi si Dye ve. Anben ok, Se jou sa m ap ka travay, ou konprann, m ap disponib pou m travay, m ap ba w travay ou klè. San pwoblèm monchè. M ap tounen, on sèl bagay, si bagay yo pa mache, l p ap bon pou ou non. Oh, kòman sa ki pa mache? Anben, e ale, ale, e lè w rive w a wè. Kòm yo pale m de gangan chanm chanm sa vre, yo di m gangan chanm chanm fè bon travay. Gade, se kif kif. Ou pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Anben sa k pase kote w pral la menm? E desann m ap desann. Anben ann tou desann, ann tou desann ansanm monchè. Anben pa gen pwoblèm. Bon, mwen tou. Franchman, m pa dakò sa w fè m nan non. Ah baby, poukisa? Ok, kounya la, men ti fanm m pral genyen, ou pa ou mal pou konnen se pa li menm ki pa t ap ki t ap sponsorize m. Men kounya ou bay, m pa dakò sa. Kounya e si l pa renmen avè m? Si l pa renmen avè w, e mwen ye. Si w sou sa ou enterese. Ou toujou renmen cheri. Ou toujou renmen men bay. Baby, m konnen m toujou renmen w cheri. Ou toujou renmen m se vre men men. Bay. Mal pou konnen si pa gentan gen lòt moun ki gentan bay. Non baby, ou konnen si te gen lòt moun ki te gentan bay, m pa t ap vin. M pa t ap wap pale avèk yon lòt fi pou m ap vin fè mal. Ok, ban m bi prensipal, rezon esansyèl ki fè w te kite m. Men m pa t kite w, m te jis di w yon bagay epi w te asepte kite a. M te jis pwopoze men m pa t kite w non. Mesye! Lè y ap mache nan lari a, ou konnen gason yo ye gen kran wi. Kounya la menm nan, moun nan di w li pa gen madanm, li pa gen sesi, li pa gen sela, kounya menm yon nimewo telefòn, fi a parèt devan l, menm yon nimewo telefòn li pa ka pran nan men. Kyèt mesye! Humm! E sa misye fè m la? Bon deja m pa t gentan kwè nan li e m pa t menm renmen l tou. M te jis ap kanpe tande pawòl li yo men m pa t menm te renmen l, m pa t menm sou li. Menm Bondye ki nan syèl la, lè w fè yon bagay li padone w. M pa bezwen di w mwen menm ki lèzòm, ki chaje ak peche sou tèt mwen, pou m pa ta ka padone w. Ou padone m? Wi. Mèsi bokou. Bondye beni w. Eben ban m telefòn nan non. Eben, sa n ap fè menm? Eben, nou pral lakay? Nou pral lakay? Lakay, wi. Ou mèt mache, ou mèt mache. Pase m pa t konnen m t ap rankontre ansanm avè w. E pou ki sa? Hein? Ya madanm ou ye? Sa w gen la? Kot nimewo telefòn nan? M pa di w m t ap siprime l? Kòman w te di, kilè w te di m ou t ap siprime l la? M te di w menm si l ba w l m ap bloke l e m pa bloke l m siprime l sou telefòn nan. Gade, men kounya la lè w pran, lè w pran nimewo w siprime l la, e, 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 e lè l ta pral renmen ansanm avè m nan? An baby e mwen menm, m jwenn madanm ou. Lè w vin fè yon dènyè, yon dezyèm tès sou mwen, pase li pou maji. Non baby, pa gen tès ankò. Pa gen tès ankò? Non. Ebyen ok. Ban m, ban m, ban m mennen w lakay. Wi, wi, mennen m. Jodi a fòm kwaze a Black Zo kanmenm. Tout kote m pase pou m jwenn misye kote l konn pase m pa janm wè l. M al bò kay li anba m pa janm wè l. An kote m ap pran misye. Jodi a m pran lari a fò m kwaze a misye. Paske m chèche twòp. An kote m ap wè misye non mesye. An ki kote m ap wè l non. Se ou. M pa renmen pèdi tan non. Depi a inè ti dam nan di m l ap vini. Mesye, li genlè p ap vini ankò non. Bon, e randevou inè nou te gen. Bon, gade kounya l fè katrè. Bon, genlè m prale, gade tan maske. M ta pral fè yon wout byen lwen. M t ap byen fè kòb mwen aprèmidi a. Gade fi a pa vini mesye. Antouka, m ap fè yon ti, m ap fè yon rete tann li toujou. Ale wè l ka vini. Kyèt, m fè twòp tan la. Bon, m fon ti rive pi ba, bò lakay li an, byen petèt li ta vin nan kay lan. M al gade pou mwen. Kyèt! Bon, m mande mesye sa si l pa rekonèt Black Zo. Paske m wè l kanpe bò isi a, paske Black Zo konn pase la. Bonswa mesye.